Gade pou nou wè kijan y ap viv. Ok, ban m gade. Se la nou rete. Nou pa gen. Waw. Men talè a, depi maten moun fè m kado ti diri ak yon moso magi akoz de lwil ak chabon m pa ka fè manje a. Men depi maten. Waw. Sa vle di yon moun fè w kado yon ti diri? Wi, ak yon moso magi, yon de grenn disèl, men li. Sa vle di ou pa ka fè manje a? Wi, akoz de lwil avèk chabon. Waw. Tèt chaje. Men ki kote nou dòmi? Paske la mwen pa. M kouche la. La? Wi. Atè a la? Wi. Sa w di m la? E sa k dèyè a? Sa k nan chanm dèyè a? Wi. Oh! Apa sa se avèk twal sèlman l fèt? Gade. Apa gon tou, gade. Wi, apa tout la se tou. Mezanmi. Men yo pa tonbe wi non wòch yo. Gade. Ki kote timoun yo kouche? Yo kouche la ansanm. Montre m kijan nou kouche. Mezanmi woo. Wè, wè, men dra yo. Nou ouvri yo. Men dra yo sal. Wi. Montre m kouche nou kote nou kouche. Nou retire kin yo la, nou mete kin yo ak kivèt yo la, nou ouvri dra yo, wè. Nou ouvri yo, laj, bagay, epi, wè. Epi nou kouche nou 3. Nimewo Zelle la avèk Cash App la anba live la. Si nou wè live la, Cash App la avèk Zelle la, like li pou nou moun ki wè li. Chak moun ki la, bay yon bagay pou demwazèl la, tanpri silvouplè. Waw. N ap gade pou nou wè. Ban m fè yon ti espas. W ap gade pou wè. E w ap gade pou wè sitiyasyon sa. Chak moun ki la, lage yon bagay sou Cash App la, lage yon bagay sou Zelle la pou nou silvouplè. E montre m kijan nou kouche. Montre m kijan nou kouche. Nou mande chak moun ki la tanpri lage yon bagay pou yo silvouplè chak moun k ap gade e. Mwen m ba yo kouvri ak dra sa. Mwen m kouvri avèk sa. Vin montre moun yo kijan yo kouche. Vin fè yo kouche jan yo konn kouche a. M kouche konsa, nou kouvri ansanm. De sa yo kouvri ansanm. Nou kouvri ansanm. Nou kouche konsa. N ap mande chak.